Salut a tout moun k ap gade videyo sa. Byenvini sou chèn Pwoteje Sante w. E n ap pwofite raple w ke objektif Pwoteje Sante w se pou prevni maladi nan popilasyon an, pandan n ap itilize kòm zam bon jan edikasyon. Jodi a nou pral pale de yon tèm ke anpil nan nou ta renmen konnen. Tèm sa se, Pi bon laj pou yon fi fè pitit. Gen plizyè laj y ap bay nan lari a. Se pa de pale anpil sijè sa pa fè. Yon gwoup moun ap bay yon laj, yon lòt gwoup ap bay yon lòt. Ebyen jodi a, nou swete w pran san w, pran tan w, Pwoteje Sante w pral eksplike w. Majorite moun k ap viv sou latè ta renmen gen yon fanmi. Nou konnen timoun yo se flè nan fanmi an. Lè yon fwaye pa gen timoun, li souvan boulvèse. E apre anpil ane, separasyon konn mete pye. Nan yon fwaye, gason an toujou bezwen timoun, non sèlman pou l demontre lanmou l, pou l fè elevasyon l, men tou pou l asire ke sinyati fanmi an kontinye. Sitou nan peyi kote ke yo aksepte yon sèl nondfami tankou Ayiti. Manman an bezwen timoun pou l fè elevasyon l e pou l eksprime lanmou l. Dayè nou konnen lanmou manman se yon bagay ki ekstraòdinè e enkonparab. Genyen timoun lan se youn, men gen kèk pwen enpòtan ki kapab ede w konnen a ki laj si ou ansent l ap plis favorab pou ou. Sitou nan sa ki gen pou wè avèk sante w e sante timoun ki pral fèt la. Kontinye swiv videyo a, nou pral wè sa pi devan. Pa bliye bay videyo a yon like, abòne e pataje videyo a pou plis moun kapab fè prevansyon de maladi yo avèk Pwoteje Sante w. Ki pi bon laj pou yon fi fè pitit? Si m ta mande n ki pi bon laj pou yon fi fè pitit, menm jan m te di nan kòmansman videyo a, chak moun t ap jwenn yon repons. San pèdi tan, envestigasyon yo fè konnen ke laj pou yon fi ta ansent e ki ap gen mwens konplikasyon sou li e sou bebe a, se antre 20 e 35 an. Kisa sa vle di? Sa vle di, yon fi ki genyen plis ke 35 an gen anpil risk pou devlope anpil konplikasyon. Menm jan an tou, yon fi ki genyen pi piti ke 20 an gen anpil risk pou devlope konplikasyon. Anplis, n ap raple w, si w ansent avan 20 an, pou OMS, ou fè pati de adolesan ki ansent ki gen risk pou devlope anpil konplikasyon. Nou deja pibliye videyo sa sou chanèl la. Ou ka tou pwofite al gade l. Avan tou, se pa paske ou konnen laj ideyal pou w ansent lan, pou w kouri al ansent e fè pitit san ke ou pa prepare. Nou pral site pou ou benefis ki genyen lè ou ansent e ou fè pitit antre 20 e 35 an. Premye benefis ki genyen, gen mwens risk pou timoun lan fèt ak trizomi 21 ki se sendwòm de Down. Envestigasyon yo pwouve ke majorite timoun ki fèt avèk sendwòm de Down, manman yo se adolesan, oubyen manman yo gen plis ke 35 an. Dezyèm benefis, pwobabilite pou fi a pèdi pitit la redui. Envestigasyon yo pwouve ke majorite moun ki ansent, ki soufri avòtman spontane, se avan 20 tan e plis ke 35 an. Twazyèm benefis, nan entèval laj nou te site a, ki se laj ideyal pou fi ansent lan, ògàn jenital yo deja matir pou pèmèt gwosès la byen devlope. Katriyèm benefis, pwobabilite pou prezante akouchman prematire a trè minim. Sa vle di, pa tèlman gen pwobabilite pou moun lan akouche avan lè l. N ap raple w ke w kapab vin yon sipòtè Pwoteje Sante w si w klike sou Rejoindre si dispozitif ou a an fransè, Join si li an anglè, oubyen Unirse si se an espanyòl. Epi w ap swiv tout pwosesis la pou w kapab devni sipòtè Pwoteje Sante w. Senkyèm benefis la, pwobabilite pou moun lan fè pre-eklanpsi rive nan eklanpsi diminye. Paske, pou pre-eklanpsi a, gwoup laj li afekte pi plis yo, se adolesan e moun ki gen plis ke 35 an. Ou menm k ap gade videyo a, n ap pwofite fè w konnen ke Pwoteje Sante w deja gen yon pakèt lòt videyo pibliye sou chanèl li a pou kapab ede w. Aprè w fin gade videyo sa, ou kapab jete yon koudèy sou lòt videyo tankou, Solisyon pou fi ki pa ka ansent, Remèd pou bouch ki gen move sant, Èske se tout moun ki ka fè planin? Remèd pou kis, Èske dlo sèl ka anpeche w ansent? Remèd pou moun ki fè sik, Anpil moun mouri nan manje pijon pou anemi, Èske manje bagay dous granm maten bay vè? Gwo sekrè ki gen nan ze, Remèd pou dyare, Remèd pou anba kè fè mal, Men kisa ki bay medam yo enfeksyon, Kouman pou itilize poud sou ti bebe, Èske li nòmal pou fi gen plim anba vant, Remèd pou tèt fè mal, Men ki rezon ki fè anpil Ayisyen ap mouri, Remèd pou fibwom, Mouri san malad, elatriye. Se tout videyo sa yo ke nou gentan pibliye sou chanèl la. Nou envite w jete yon koudèy, y ap ede w anpil. Tout swit aprè eklanpsi, se dyabèt jestasyonèl. Dyabèt jestasyonèl, se sa ki gen pou wè avèk yon fi ki devlope dyabèt pandan ke avan li te ansent li pa t genyen l. Envestigasyon yo pwouve ke dyabèt jestasyonèl la, nou jwenn li plis kay adolesan e kay moun ki gen plis ke 35 an. Pandan ke nan gwoup laj ideyal pou fi ansent lan, pwobabilite a li diminye. Sizyèm benefis la, sè ke gen mwens nesans de fèb pwa. Selon envestigasyon yo, timoun ki fèt e ke manman yo nan laj ideyal la, yo souvan fèt ak pwa yo nòmal. Pa rapò avèk timoun manman yo se adolesan oubyen moun ki gen plis ke 35 an yo. Aprè tout benefis nou sot site la yo, psikoloji a enpòtan anpil. Paske, yon fi ki ansent avan laj de 20 an, li posib pou se yon fi ki t ap etidye. Nou konnen ki jan de pwoblèm sa kapab koze antre paran l e li menm. Paske sa kapab afekte etid li, ki diferan de yon fi ki antre 20 e 35 an. Paske, lè moun lan nan laj sa yo, li plis pwobab pou tout kondisyon yo reyini pou li tonbe ansent, e ke psikolojikman, sa p ap afekte li. N ap raple w ke laj ideyal pou yon fi ta ansent, se antre 20 e 35 an. Men, sa pa vle di, si w pa prepare, menm lè ou gen laj ideyal la, pou w kouri al ansent e fè pitit pou sa. Toujou fè pitit lè ou kapab okipe l. Pa bliye Pwoteje Sante w te pote tèm sa pou ou ki se, Pi bon laj pou yon fi fè pitit. Tou pwofite abòne ak chanèl la pou w ka jwenn dènye videyo Pwoteje Sante w yo. Lè w fin abòne, pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon fanmi w, yon zanmi w, yon fason pou plis moun ka jwenn bon jan enfòmasyon e bon jan edikasyon ke Pwoteje Sante w pote pou yo a. Plis ou pwoteje sante w, m ap pwoteje sante m, e ansanm, n ap pwoteje sante n. E lòt semèn si Dye ve, n ap pote yon lòt videyo pou ou.